kontan wi. Ah, pitit, ou konnen m poze m. Sa k kenbe menm? Ah, anyen menm. Pwoblèm. Mennaj ou kòman l ye? Ah, pitit o. Se yon veritab pwoblèm afè mennaj la. Kòman? Di m non, sa k pase? Madanm, mesye sa tèlman mete m nan pwoblèm, anfen. Jan nou te damou? Kounye a pitit m prèske pa wè mesye sa. On lè konsa m wè l, on lè konsa n pale nan telefòn, pitit o. Ebyen la genlè mwen avè w nou nan menm pwoblèm wi. Ou wè w vini ou wè jwenn mwen men nan bouch ap panse. Anben, si w wè sa n pran nan menm pwoblèm mwen nèg pa m nan pitit se on kesyon de YouTube ki fè l pa gen tan pou mwen sèm. Mezanmi, genlè nou tout nan menm pwoblèm. Paske men pa m nan la pitit. Bon mwen, mwen m pa wè m ka di ankò paske li pa gen tan pou mwen nan kay la, m pa ka pale ansanm avè l. Li mèt te sot nan lari rantre, rantre yon telefòn nan men se tap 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 tap. Mande sa l ap fè, l ap fè echanj abòne. E ou kite manje pou li. Ba l vin manje. M poko sou manje. Ba l ou pa benyen. Non, m poko ap benyen. Se yon kesyon de YouTube. Bon. M pa konn kisa pou m fè ankò paske m bouke pale l. Fanmi li bouke pale l tou sa. M pa konn kisa pou m fè. Si w di l ap pral rantre nan menm relijyon avè l oubyen li kanpe pa l. Tout sa m fè s on pwoblèm. Madanm, bagay YouTube sa s on pwoblèm wi. Lè w tande w kwaze a moun yo konsa, nou te byen kòmanse. Men, lè w tande yo banke sou YouTube sa s on pwoblèm. Yo pa konn si bon, yo bliye si lanmou egziste. Afè YouTube sa sèm, si w gon nèg te nan YouTube ou tande l lage kò l, ou mèt di w pa gen mari. Paske l pa gen tan pou ou, ou bliye sa k rele lanmou, l pa konn si w egziste. Dèfwa menm byen yo pa gen tan pou yo byen alevwa pou yo ta ba w sa k rele lanmou. Mwen m pa kapab ankò menm. M pa kapab. M sou kabann avè l lò m ap manyen l. Pa manyen m. Lè w voye je gade nan ki l ye sou YouTube ap fè echanj abòne. Toujou w tande yo manmi, papi, I love you, bon koze. Bon bagay sa yo pitit, se sa banm tèt fè mal depi lè depi lè paske m pa fè sa. Madanm, depi w wè w gon moun te nan bagay sa, se gade, menm lè w ta anvi bo, w ta anvi bo, ou pap kapab, strès ap pote w ale, bon imajine w lè w gon nèg avè w, y ap rele l papi, l ap trete de manmi, de bebe, bon, ou pa ka idantifye w èske se fanm ni oubyen kisa l ye pou li, menm lè l te gen 70 an ou pap ka konnen. Non, bon ou pral fè konnen bagay konsa, bon. Bagay sa tèlman banm pwoblèm mwen tèt mwen prèske eklate, m anvi kraze w kite sa paske m pa kapab. Non pa bezwen kite sa avèl pou sa. Ou ka metel chita ou pale ansanm avèl epi si wap fè menm chemen avèl ou fè menm chemen avèl mwen genlè sam pral fè pou marim wi paske sim pa fè sa m fè menm chemen avèl se chita yon bò telefòn li nan menl m chita yon bò pam nan nan menm tou oh se sa m fè wi si se pa sa m fè fè la pap bon non. Ebyen sèm se pa tout nèg non kap dakò pou sou youtube ou menm tou pou ou menm kont avèl. Ebyen lap oblije dakò wi paske mwen menm m pa nan kont avèl lè lap fè sa. Sèm on lè wap di m te di w sa paske yo pa e pa fasil non nèg la pral di menm jan l sou youtube la dèfwa l konn gen plizyè moun li pral panse menm jan l gen plizyè moun nan konsa ou menm tou wap gen plizyè moun. Bon banm baw istwa ki pi dous lòtrejou m tande vwazin mwen an ki rete lòt bò a nan goumen avè maril lèm parèt m mande yo sa yo genyen fi a dim konsa ou tout jounen l sou youtube li sou bagay lèm gade m wè fi a gon ti malèt li rale wi mwen m pap fè sa non wap on bò map on bò tou epi djab a vanyan. Anben, si l dakò, ou ka fè men Pa m nan li menm pa bezwen al menm met bagay sa devan li pap dakò. Nèg sa tèlman jalou. Anfen. Bon mwen m pa kwè l ap gen pwoblèm avè sa paske li menm li renmen l tou. Ou pa konprann? Si m fè menm chemen avè l, bon, kanmenm fò l dakò. Ebyen sè m, eseye gade pou wè. Mwen m jis t ap pase, m di bon m pa ka pa antre. Anben sè m pa ka rete paske m panse mesye a pral vin, menm lè w tande l tande l pa ba w lanmou, ou pa oblije kite l jwenn li nan lari, w pa panse kontrè. Wi. On lòt fwa. On lòt fwa cheri. Anben ok sè m, pa gen pwoblèm. Ok chouchou, n ap wè. Dakò madanm. Dakò cheri. Fè pridan wi. Ok sè m. Ok. Sa k pase? Ki mirak manman? Pitit mwen byen, non m pa wè w. Ou vin nan vèy mwen? Se pa vre pitit? Sa fè lontan wi. Ah pitit ou konnen m poze m. Sa kenbe menm. Ah anyen menm. Pwoblèm. Mennaj ou kòman l ye? Ah pitit o. Se yon veritab pwoblèm afè mennaj la. Kòman timoun nan t ap pase? Madanm, mesye sa tèlman mete m nan pwoblèm, anfen. Jan nou te damou. Kounye a pitit m prèske pa wè mesye sa. On lè konsa m wè l, on lè konsa n pale nan telefòn. Pitit o. Ebyen la genlè mwen avè w nou nan menm pwoblèm wi. Ou wè w vini m jwenn mwen men nan bouch ap panse. Anben, si w wè sa n pran nan menm pwoblèm mwen menm nèg pa m nan pitit se on kesyon de YouTube ki fè l pa gen tan pou mwen sè m. Mezanmi, genlè nou tout nan menm pwoblèm. Paske nenpòt nan la pitit. Bon mwen, mwen m pa wè m ka di ankò paske li pa gen tan pou mwen nan ka la, m pa ka pale ansanm avè l. Li mèt te sot nan lari rantre, rantre yon telefòn nan men se tap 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 tap. Mande sa l ap fè, l ap fè echanj abòne. E ou kite manje pou li. Lè l vin manje, m poko sou manje, lè l poko ap benyen, non m poko ap benyen. Se kesyon de YouTube. Bon, m pa konn kisa pou m fè ankò paske m bouke pale l, fanmi li bouke pale l tou sa, m pa konn kisa pou m fè. Si w di l ap pral rantre nan menm relijyon avè l oubyen li kanpe sa paske tout sa m fè s on pwoblèm. Madanm, bagay YouTube sa s on pwoblèm wi. Lè w tande w kwaze a moun yo konsa, nou te byen kòmanse. Men, lè w tande yo manke sou YouTube sa s on pwoblèm. Yo pa konn si bon, yo bliye si lanmou egziste. Afè YouTube sa sè m, si w gon nèg se nan YouTube ou tande l lage kò l, ou mèt di w pa gen mari, paske l pa gen tan pou ou, bliye sa k rele lanmou, l pa konn si w egziste. Bon, dèfwa menm byen yo pa gen tan pou yo byen alevwa pou yo ta ba w sa k rele lanmou. Mwen m pa kapab ankò menm. M pa kapab. M sou kabann avè l lò m ap manyen l. Pa manyen m. Lè w voye je gade nan ki voye sou YouTube ap fè echanj abòne. Tout jounen w tande yo manmi, papi, I love you, bann koze. Bon bagay sa yo pitit, se sa banm tèt fè mal tout moun ap eklate paske m pa Madanm, depi w wè w gon moun se nan bagay sa tou ye, gade menm lè w ta anvi bo, w ta anvi bo, ou pap kapab, strès ap pote w ale bon imajine w lè w gon nèg avè w, y ap rele l papi, y ap trete de manmi, de bebe, bon ou pa ka idantifye w èske se fanm ni oubyen kisa l ye pou li, menm lè l te gen 70 an ou pap ka konnen. Non, non, ou pral fè konnen bagay konsa, bon. Bagay sa tèlman banm pwoblèm mwen tèt mwen prèske eklate m anvi kraze m kite sa paske m pa kapab. Non pa bezwen kite sa avèl pou sa. Ou ka mete l chita, w pale ansanm avè l. Epi si w ap fè menm chemen avè l, ou fè menm chemen avè l. Mwen genlè sa m pral fè pou mari m, paske si m pa fè sa, m fè menm chemen avè l, se chita yon bò, telefòn li nan men l, m chita yon bò pa m nan men m tou. Oh, oh, se sa m fè wi, si se pa sa m fè, bagay la p ap bon non. Ebyen sè m, se pa tout nèg non k ap dakò pou w sou YouTube ou menm tou pou w menm kont avè l. Epi l ap oblije dakò wi, paske mwen menm m pa nan kont avè l lè l ap fè sa. Sè m, yon lè w ap di m te di w sa paske yo pa, e pa fasil non, nèg la pral di menm jan l sou YouTube la dèfwa l konn gen plizyè moun, li pral panse menm jan l gen plizyè moun lan konsa ou menm tou w ap gen plizyè moun. Bon, ban m ba w istwa ki pi dous. Lòtrejou, m tande vwazin mwen kote lòt bò a la nan goumen avè mari l. Lè m parèt m mande yo sa yo genyen, fi a di m konsa, ou tout jounen l sou YouTube, li sou bagay, lè m gade m wè fi a gon ti malèt li rale wi. Mwen m p ap fè sa non, w ap yon bò, m ap yon bò tou epi dyab a vanyan. Anben, si l dakò, ou ka fè men pa m nan li menm m pa bezwen al menm met bagay sa devan l li p ap dakò. Nèg sa tèlman jalou, anfen. Bon mwen m pa kwè l ap gen pwoblèm avè sa paske li menm li renmen l tou. Ou pa konprann? Si m fè menm chemen avè l, donk kanmenm fò l dakò. Epi sè m, eseye gade pou wè. Mwen m jis t ap pase, m di bon m pa ka pa antre. Anben sè m pa ka rete paske m panse mesye a pral vini, menm lè w tande l tande l pa ba w lanmou, ou pa oblije kite l jwenn ou nan lari, w pa panse kontrè. Men, yon lòt fwa. Yon lòt fwa cheri. Anben ok sè m, pa gen Ok chouchou, n ap wè. Dakò madanm. Dakò cheri. Fè pridan wi. Anfòm cheri. Byen gras a Dye, sof ke sa k ban m pwoblèm, m pa gentan fè echanj abòne jodi a. Ou ban m anpil pwoblèm avè bagay sa wi. E vre chè. Ki pwoblèm m ba ou konsa? Bon, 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 ou poko menm fini menm, m poko menm mande w si w ap manje, èske w pral benyen pou m manje oubyen ou gentan tonbe nan abòne? Ou kite manje pou mwen? Wi. M ap manje aprè cheri, m ap vini. Ou ban m pwoblèm anpil avè bagay sa franchman. Kisa w vle pou m fè menm? Hein? Sa m pale a chè. Men m pran. Kòman se pa avè w m ap pale, avè kiyès m ap pale? M gon zonbi devan m nan la? Manmi, depi m maten m ap travay. Antre m antre a kite m fè echanj abòne. L ap bon pou mwen. Non, ou pa t ap travay depi maten, paske si w t ap travay depi maten vin ou vini se yon bwa telefòn ki t ap nan men w. Ou t ap annik rantre anndan an, ou t ap rantre nan douch, ou t ap benyen, lè w fini ou t ap chita w manje epi w repoze w. Mwen konprann sa chè. M ap gentan pou m manje. Oh! Si pandan jounen an m pa t mouri grangou, m pa rete kwè ti tan sa m ap pase sou YouTube la, li ka gentan tiye m. Menm sou kabann ou pa vle manyen m non ak sèl kesyon YouTube sa wi. Dèfwa m fatige chè, ou konnen m ap travay. Men se chak jou fatige wi. E tou nòmal, m ap travay, chak lè m sot travay pou m vini, m antre sou YouTube, fè echanj abòne, kominike avèk zanmi m yo, anfen, kontak yo anpil. E m gon rèv pou m reyalize. Ebyen akoz de rèv sa li m pa gen m pa jwenn tan w menm. M pa gen tan pou mwen menm. Kòman sa chérie? Wi, ou m pa gen tan pou mwen. Ou pa janm banm tan menm nan kay la non. Manmi, gade byen pou wè nan semèn k ap vini an si m p ap foure tan pou ou. M ap pèdi yon jou pou ou. Chak jou se konsa. Gen pou wè sa yon jou l ap fèt kanmenm. Ok, m ba w legen, men yon sèl bagay apre pinga w fache. Poukisa cheri? Anyen. Ban m di w manmi. Lè a gen pou l rive. Ban m di w cheri. Èske w ap tande m? M ap koute w. Ou pa kwè ke si demen m devni yon gran youtoubè l ap bon pou ou? Se pa paske l p ap bon non, YouTube la gen tan l, mwen menm m gen tan pa m tou. M ap ba w tan. Men ou pa janm ban mwen l, men w pa janm ban mwen l menm, depi w vin se yon sèl bagay telefòn. Waw, ban m di w cheri, poukisa w pa di m lè m al travay, kite telefòn nan nan men w pou m moutre w kòman yo fè echanj abòne, pou fè l pou mwen epitou lè m vini m a ba w plis tan, m a toujou gen tan pou m manje, pou m benyen, paske travay la gen tan fèt. Se sa w vle? Wi, se sa ke m vle cheri. Lè sa lanmou ap pi bèl. Pa gen pwoblèm. W ap fè sa cheri? Wi, m ap fè sa. Ok bebe, bizou. Men aprè piga gen fache. Non pap gen fache cheri. Ok. Ou te kite manje mwen? Ok, m ap rantre m al manje. Dakò. Men, ou pral menm ansanm avè m? M ap vini. Non, vin al avè m manmi.